komin pa nou li ye, se Leyogàn nou abite, nou pa ka kouri kite Leyogàn. Se la a nèg yo te bezwen rive avèk peyi an, e kaman yo te touye, yo ta touye Jovenel, prezidan Jovenel lakay li, li kapab yo ta koute chen ki rele André Michel a Moïse Jean Charles, kòm sa abolotyo li avèk Ti Claude Joseph, kaman di, kaman rele pati politik a ede, sa di li te ede Ariel touye prezidan Jovenel. Jodi a, men nan kawo, nèg yo lage peyi a la. E kote pèp la kouri depi yè ap pran lari, pèp la pede kouri, pèp la pa konn kote yo, yo pwale, yo nan lari an, men kòm Bondye pwoteje yo pa kite anyen mal rive yo, e aktyèlman pa gen lapli ki tap tonbe, si lapli ta tonbe yon seri de moun te avèk ti bebe nan men yo, yo sou wout la, yo kouri pa konn kote yo prale. Men se tè dyaspora yo antre nan peyi yo, paske nou konnen jodi a. Nèg yo ta dwe arete, nèg ki nan ki fè peyi a mal, yo ta dwe arete yo, pou yo ta dèyè bawo. Nèg sa yo lib nan peyi, se nèg sa yo tap lage gang nan peyi a pou ka pou fè sa. Pou si nap gade, e nap gade Lambert, pou si nap gade wi Latòti, nap gade nèg sa yo, nap gade Lambert, nèg sa yo fè peyi a mal. E nèg sa yo, se nèg sa yo koz peyi a vin nan kawo sa, chen ti rele André Michel ame gang tout kote nan peyi a. André Michel te kòmanse ame gang depi Nenel Cassy te kòmanse ame gang depi Mayani bò dlo jiska Gresye. E Nenel Cassy te senatè pou Nip, li pa t senatè pou Lwès. Li ka mwen te vin benyen gate Lwès la, li kòmanse ame jèn yo, ti jèn yo, depi Mayani bò dlo jiska Gresye. Jodi a la, e pou bandi ka mwen pou pran komisarya Gresye a an otaj, yo met dife tout machin ki anndan machin, ki anndan komisarya yo boule yo. Men jodi a nou pa rete konsa bwa kwase e nou konnen nou menm n ap batay jiskobou e paske nou konnen nou gen yon komisè Apolon ki ap travay nan komin pa nou an. E nou konnen li menm li pap lese lebra e nap toujou kanpe avèk li. A mwen nan zòn sa mwen bò dwàn nan la pran bò dwàn ale sou zòn e Leogane desann e wè tout sa yo e lap poze popilasyon an yap pwoteje. E paske nou konnen menm e mwen menm e èske mwen m pa polisye, mwen m pa polisye yon militan m ye. Èske w konprann mwen m pa polisye yon militan mwen depi yè a e m kanpe sou 2 pye jiska dat e m poko janm antre lakay mwen e ka ban nou kanpe ka mwen pou nou menm nou pap livre bandi e Yo ka kraze Pòtoprens paske nèg sa yo, nèg lidè politik, nèg senatè, depite, minis, li ka ba yo zam kòk pou sektè boujwa yo, te bay nèg sa yo zam pou ka pou konbat yo paske e de twa nèg, de twa nèg sal ou nou wè Gresye la. Èske w konprann? E paske yo gen gwo zam nan men yo, nou pa ka pote kole avè yo, e nou konnen pou Leyogàn nou pa ba yo legen. E paske n ap toujou pote boure sou yo, e paske nou konnen komin pa nou an nou p ap livre l avè bandi, paske pèp Leyogàn nou menm, si nou livre peyi nou an, si nou livre Leyogàn bay bandi, Ki kote nou prale nou menm? Ki kote nou pral abite? Nou pa pral okenn kote, nou pap livre nou. Swa ou vi ou lanmò, n ap toujou kanpe dyanm e n ap batay. E sa fè m toujou di, e pou Jovenel jwenn jistis li. Si nèg sa yo chen ki rele André Michel la te kite Jovenel te fin fè manda a, jodi a pa ka gen gang nan peyi a. Ou te ka pase Matisan, ou te ka pase Gran Ravin, ou te ka pase Matisan, ou te ka pase Kwadèboukè, ou te ka pase tout kote. Tout kote sa yo nèg sa yo mete baz gang yo, e ka mwen pou travay pou yo, e paske jodi a. Se nèg sa yo tap rejwi pase yon milisyon la kon al gade òganizasyon 7 tèt la la nèg 7 tèt sa yo wap wè nèg sa yo se jou kounye a goumen a tèt yo pase nèg sa yo te konbat jovenel ki tap mete moun nan la fè manifestasyon kont jovenel nan lari yo se nèg sa yo ta konbat jodi a se yo menm ki vin nan 7 tèt la e paske òganizasyon 7 la si ka mwen wap gade Moïse Jean Charles tout moun konnen ap Moïse Jean Charles se yon abolotcho li ye tout moun Moïse Jean Charles se pa yon nèg ki e nap byen pale de lavalas lavalas dlo sal sa e lafè lavalas dlo sal sa pèp la pap bwèl. E paske nou konnen nou menm, si te gen moun serye, si òganizasyon 7 tèt sa, e reken sa, m pa rele l 7 tèt, m rele yon reken, si ta mwen pa vini pou yo vale pèp la, pou yo bre pèp la, e jodi a nou menm, n ap kanpe sou tout pye m, e jiska dat, depi 6 è di maten m kanpe sou pye m jiska dat, e m pa dòmi tout lannuit, n ap batay, e pou nou wè, pou komin pa nou an, pou nou pwoteje yo, komin pa nou an. Kafou 4 jan, e lè n ale, yo rive nan kafou 4 jandam lan. Se nan kafou 4 jandam lan yo rive, yo ka mwen pran bò komisarya, bò meri an, yo pran bò komisarya, tout zòn ka mwen, tout machin ki te bò komisarya yo, yo boule tout. Yo gen, peyi a pa peyi yo, bann nèg sal sa yo nou wè nan lari an, peyi a pa peyi yo ye, nèg sa yo pa ka kenbe peyi a konsa. E pou n ap travay pou sektè Dyaspora k ap vin nan pè Jimmy afè bon TV nou salye w Fouco ou konprann TT m salye w paske yon bon travay wap fè nan peyi a paske ou te di sa ou te di bandi gen pou pran zòn kafou yo pran kafou vre yo te di yap pran zòn grese yo pran yo vre paske jodi a nou menm TT nou ka nou sèmante sou vi nou e nou menm yo pa ka pran yo pa ka pran bandi yo pa ka pran Leogane.